Apre tout sa ankò, m pa bezwen al achte ankò paske m pap ka rete e m pa santi. Ah cheri, ou konnen Christian se yon nèg kòmsi ki viv laj. Ou konnen nou menm nou pa fè bagay sa yo konsa, so m gen kòb toujou bagay sa yo, m pa gen pwoblèm pou nou al achte. Sa cheri, n ap kite l pou yon lòt okazyon paske ou konnen yè swa nou te bwè, sa di m pa t vle di w non, m vini men m pa si tèlman santi m byen dakò cheri? Christian, Men, si w di l pa ka bwè, men, ann kite sa konsa, m di nou bay vag, nou prale, paske yèswa l te ap pran pil plezi avè nou, nou pran pil yèswa, kòb gaspiye yèswa tou apa. Si w di l pap kapab. On lòt fwa! Lòt fwa, Enben, nou prale. Dakò. Pou m kapab di w, m gentan fin prepare tout bagay pou w kapab vini. Wi, pou w kapab vini, m ap voye odyo a ba ou. Lè w tande odyo a, pou w fè m repons, pou m kapab konn kisa pou m fè. Paske m gentan fin prepare tout bagay pou ou, e tann m ap tann ou. Paske m anvi wè nou, m anvi wè nou. M bezwen pou. Avèk manmi, epi manmi te voye yon vòs pou mwen. Li voye kòb? Bon, m kwè sa manmi di a li pi bon ke kòb la. Yow, sa k enterese m la bòde, kòb li ye, epi bwason konsa li ye deja. Sa w panse freo, aprè midi a ap gen yon kwazad nan legliz la, ann al gade non freo pam. Kwazad? Wi. Ah, sa pale m de kwazad? Ah monchè, w anraje. Ban m di w. Freo pam, ban m di w. Tande, tande, ah. Chwa Bondye pi bon freo pam. Ban m di w bagay. Ki chwa Bondye te bon, li te pi bon. Wè nou sanble. Ah monchè, kote m ye a brother, m santi m alèz. Nou sanble de vizay men nou pa sanble de stil. Ah, nou pa sanble vre non la. Ou pa sa m di w la, nou pa sanble vre non boy. Oh Jezi. Yo, maestro ban m di w yon bagay. Yo, ban m di w yon bagay. Aktyèlman la brother, kote m ap pale avè w la la. M kanpe sou aks. Hey, madanm, alon pas. Pas pa moun. Ban m gade m wè konbyen m beni, beni. Mèsi Jezi. M pa t konn kote sa eksplwa sa t ap soti non, Bondye mèsi. Beni, beni. Oh Jezi mèsi pou glwa ou, pou amou, pou afeksyon. Jezi mèsi. Ou voye konbo a nan mezon nou. Aktyèlman la brother, kote m ap pale avè w la la, m kanpe sou aksyon. Ou wè sa la? Li pou 2 lady. Ou wè sa? E sa k pa ban m blof la. Ou wè sa avan yè, manzè ban m yon blof. Jodi a m ap pete tèt li a bal baz. Epi gen lòt ti vakabon ki t ap ranse avè m di w bagay men. M pa di misye anyen paske lady a te bò kote m. Lè m jwenn misye jodi a m ap misye 5 bal nan tèt. Pa pale m de chwa Bondye pi bon. Freo, poukisa w pa kite Bondye aji pou ou? Kòman pou l aji? Bondye twò lan men. Li lan anpil baz. Konsa l ye deja monchè men. Si w ka kanpe la, gad gwosè nou. Se gras a Bondye. Se gras a Bondye. Freo. Waw. Sa fè m tris pou ou freo. M pa ta vle vi w pase mal freo. Pase mal. Si vi m t ap pase mal, m t ap pase mal deja. Freo, ann kite kantik nou pran priye men. Mezanmi, m pa konnen on lòt si se demen si Dye vle n ap pale, m pa konnen. Pa nan tan sa pou pòs la, fò ale poze w. Wi, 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 ou konnen bagay yo anpil. Ouh, m ta pliye manch mwen. Hey!